Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, sa depan kote ke w ap gade videyo sa. Se zanmi pa w, se aktris pa w, Mary J. Premyèman, mwen vle di mèsi avèk tout moun ki abone sou chèn YouTube mwen an. M te gen 14 an, pandan ke m te nan lekòl lan, m sonje te gen yon ti eleman. Non misye rele Carl, ok, that was his name, his name was Carl. Anplis, moun k ap gade m yo, m bege, donk pran ti pasyans avè m. Ok, istwa, mezanmi. Lè m te gen 14 an, m ka di ok, m ap gade, m ap swiv li, m di oh ok, se yon bo ti gason ke li ye, ok. Li mande m renmen, but aprè kèk tan, m vin aksepte pale avè l. Ok, n ap pale, se pale n ap pale, m pa t vrèman, kòmsi m ta di w, aksepte renmen l vre, like renmen avè l vre. But, m te konnen ke nan fon kè m ke li te cute. I knew he was cute, ok? Jou samdi sa, m p ap janm bliye sa. Jou samdi sa, li di m, ok, li ta renmen pou li soti avè m, like, you know, li ap pral pran yon bagay kay yon zanmi l, epi li ta renmen pou mwen vin avè l. M di yon bagay. So, nou te sipoze hang out, like, we were supposed to just hang out. But ou konnen, 14 an, sa m te konnen. M kite lekòl lan, m nan machin li. Lè ke nou monte, nou ale lakay zanmi l lan, eleman, li ouvè pòt lan. Lè ke li ouvè pòt lan, m chita nan salon an, m ap swiv. Tele an te ouvè, m ap swiv. M wè Carl li ap mache, l ap mache, l ap mache. Epi, li ap pale avèk miss, kòm ta di w, se yon plan, se yon konplo ke yo pral fè. Ok? M gentan konprann vibe lan. Nan kè m di konsa, bon, si y ap pale konsa. Etan ke y ap pale konsa, Carl rele m. Carl li di m, ok, vini m pale w cheri, bagay sa yo. Lè ke li rele m, m al jwenn li, epi li antre nan yon chanm avè m. Lè l rantre nan yon chanm avè m, epi l ap di m, ou konnen m renmen w anpil. M di, mwen menm, renmen m anpil. Epi li di, ya, m renmen w anpil, m renmen w anpil. So, m vin rive nan yon moman kote ke misye ap bo m, tout la, misye ap bo m, li ap bo m, li ap bo m, li ap di m ke li renmen m, li renmen m. Li kòmanse ap deboutonnen rad, m di, an, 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 an. Etan ke m ap di non, li menm, li ap fè yon fason pou li retire. L ap retire, l ap retire. Non, se non. Non, rete non. Tout sa ke mwen sonje nan evènman sa, se ke mwen t ap di no, no, no. But, misye la, li ap fight, li ap fight, mwen menm ap di no. Dlo te prèske sot nan zye m, m ap di no. M di l no. Lè ke misye wè ke li pa kapab ankò, misye nève. Li mete bagay sou li, epi li jis kite m sou kabann nan. Ok, kòmsi m ta di w se yon an an ke mwen ye, li jis kite m sou kabann nan. Dlo ap koule nan zye m, men mwen ap reflechi, m di, like, why would he do that? So, m desann kabann nan, m kòmanse ap boutonnen rad mwen. Zanmi l lan, wouyy. Zanmi l lan, ke m te di nou an, ki t ap pale avèk li an, misye antre nan chanm nan. Lè misye rantre nan chanm nan, misye, nou pa ta imajine sa, li vini l ap pale avè m. M wè misye ap eseye rale m. M ap gade misye yon jan. Ok? Misye ap di, oh, sa w genyen, what happened? Like, you know, ou bèl wi. Misye vini, li vin sou mwen avèk yon fòs. Misye kenbe m, m ka di, tout kò m te anndan bra misye. Li ap eseye bo m, men mwen ap pouse. Oh, m ap pouse misye, misye ap eseye bo m, li ap eseye chire rad sou mwen pou ke li kapab vyole m. E m gen enpresyon plis ke apatman kote ke yo te rete an, si yon moun fè yon rèl, vwazen an ap tande, m gen enpresyon se sèl rezon ki fè ke yo pa t kontinye. te jennen. Nou mèt kwè m, si m te gen yon telefòn sou mwen, m t ap rele polis. Misye pran m lekòl lan, l al kay zanmi l, li di zanmi l, a, m gon ti fanm la a, m pral vin avè l, m pral fè sa m gen pou m fè an, ou menm, jere w. Se tou. Se sa. 14 an, wi. 13 an, pral nan 14 an, wi. Men nou menm gason, nou sadik anpil. Nou sadik anpil. M pa konnen si ou menm ou te andire yon moman konsa, oubyen kote ke yo te vyole w, kote ke yo te fè kadejak sou ou. Ke nou vle ou non, malgre peni li te antre ou pa, li rele kadejak. Sa s on vyolans. Ou vyole m, ou vyole mantalite m, ou vyole emosyon m, ou vyole m. Ok? Ou vyole m. Ou vyole m. Yes, ou vyole m. Sa se yon avantaj ke ou pran sou mwen. Sa k pi mal lan, nan peryòd ke misye te fè sa ke li fè an, li te gen mennaj. Mennaj li an, se te yon fransèz ke l te ye. Antoulèka, mwen m aprann de istwa a. Lè ke ou avèk madanm ou, pa bat madanm ou devan pitit ou. Pa bat li ditou. Montre madanm ou ke ou renmen l. Manman, toujou pale a pitit ou. Se vre, peni l pa t gentan rantre la. Dayè, m poko gen lisans, menm jan Famara ta di, m poko gen lisans. Lisans mwen poko kenbe nan men m. Wi, m gen permit paske m bo deja. M bo deja. Yeah. M gen permit. But, bagay la poko antre. E mwen fyè pou m di ke li poko antre. Gon jou ou gen pou vin yon papa. Ou gen mennaj, ou gen madanm, m si ke ou gen madanm. Ok? Gon jou, w ap gen yon pitit fi, gon jou li ap gen 14 an menm jan avè m. Nan peryòd sa, lè ke li al lekòl, ou p ap ka al lekòl avè l. E sa k fè ke gen anpil nou menm gason, nou pa panse. Nou jis mache nan lari an, fè tout grimas pou ke nou fè, nou pa reflechi, nou di, kèt, gon jou m ap gen, gon jou mwen ap gen pitit fi, wi. Gon jou m ap gen pitit gason, wi. Ou menm k ap fè yon bagay mal avèk yon pitit fi, m ap di w sa jounen jodi an. Gon jou w ap gen yon pitit fi tou. Ou menm ki ap mache nan lari an, w ap pran pitit fi moun. Gon jou w ap gen yon pitit fi tou. Ou menm ki gen yon mennaj, mennaj sa se pa pitit ou li ye, ou ap bat li tout lasent jounen, w ap fè l kriye, gon jou w ap gen yon pitit fi tou. Ou menm k ap brize tout kè fanm nan lari an, se rele yo cheri, je t'aime, chéri, I love you, baby, one day you will have a daughter as well. Gon jou k ap rive, kote ke ou ap gen yon pitit fi tou. Karma is real. Karma is a... Mwen m kwè nan karma. Jou va, jou vyen. Jodi an se ka kou pa m, men gon jou l ap kou pa w. Ok? E sa m t ap di nou, wi. E sa m t ap di nou. Ni li ni pou gason, li ni pou paran isi k ap pale lòt pitit moun mal, gon jou l ap pitit pa w. Pa bezwen pè. Wait for. Jodi ou fè yon moun mal, guess what? Ou pral jwenn senk moun ki pral fè w mal tou. Pa gen pwoblèm, Carl, mèsi bokou paske ou ban m istwa sa pou m te rakonte mes amours, mes abonnés jodi an. Mèsi. Ni ou menm, ni zanmi w lan, mèsi. Anfen, rete branche e anplis mwen di mèsi avèk tout moun ki ap ekri m, ki ap ban m istwa pa yo. Kontinye ban mwen istwa pa nou paske mwen ta renmen pataje istwa sou chanèl YouTube mwen an. Ou menm ki gen yon ide, ou menm ki gen yon sijesyon ou ta vle pou m fè sou chèn YouTube mwen an, ekri m sou paj Instagram mwen an ki se themarie_j epi mwen ap reponn nou. Ok? Donk, ankò yon fwa, mèsi. Mwen swete ke ou pase yon bon aprèmidi, yon bon maten, yon bòn jounen. Sa depan kote ke ou menm w ap gade videyo a. Ankò yon fwa, se zanmi pa w, se aktris pa w, Mary J. Au revoir.